Kòman nou ye guys? Nou deja konnen depi nou wèm se John Peterson ki antre nan kay la. Mwen vrèman, vrèman kontan ok pou mwen kapab fè videyo sa. Premyèman mwen te vle remèsye de tou kè tout moun ki te abòne avèk chanèl la. Jodi an nou prèske atenn 1600 moun, deja se yon gwo travay ki fèt, san ou menm nou pa tap kapab atenn efektif sa. Mèsi pou chak moun ki te abòne, mèsi pou chak moun ki plase konfyans yo nan chanèl lan ok. Guys mwen vin di nou trè byento nou gen poun jwenn yon pakèt pakèt bèl bagay ki pral sou chanèl lan paske Pa bliye objektif chanèl la kisa se pou nou fè kou metraj se pou nou vini avèk des enfòmasyon an menm tan tou responsablite chanèl la se vini avèk des ti bagay pou fè moun ri ok pou nou vini avèk janm sot di talè an des enfo tou sa ok mwen di nou mèsi paske san ou menm san ou menm nou pa tap kapab rive nan dimansyon nou rive la. Deja se yon ane ki kòmanse e mwen menm pa vrèman renmen swete moun bòn ane pou plizyè rezon paske gen anpil moun ki te swete moun bòn ane pou 2020 e nou wè sak te rive ok nou wè kòman bagay yo te ye ou konprann sam vle diw nan se sam kapab di guys mare senti nou ok mare senti nou Paske de jou an jou bagay yo ap vin pi di, de ce fait mare senti w, kwè nan God lan e focus sou sa ke ou renmen an. Pa okipe moun ok paske gen bagay ke ou menm ou panse, gen bagay ke ou kwè gon kote ou vle rive, se sèl ou menm ki pou met tèt ou deyò. De ce fait guys toujou kwè nan sa wap fè a, toujou kwè nan rèv ou. Pa dekouraje ou dwe trè kwayan, ou dwe trè konstan paske gen de sakrifis ke wap fè, gen de vizyon ke w genyen li mande konstans. Donk ou dwe toujou fokis, kenbe la jiskaske ou arive atenn objektif la. Donk guys mwen vrèman kontan, vrèman kontan e m te tyen aske pou m te remèsye chak moun ki te abòne, chak moun ki te gen chans kite yon kòmantè paske bagay sa yo, yo vrèman enpòtan pou mwen. Ou mèt rete pasyan guys, rete pasyan, jan ke m sot di w lan gen bèl pwojè k ap vini sou chanèl la, gon pakèt bèl bagay k ap vini, gon pakèt bèl vlog k ap vini, Gon pakèt bann bagay ke ou menm petèt ou pat konnen ou va jwenn sou chanèl sa. Bye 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 bye.